an Sendomeng, an 1794, se te la libération des esclaves. Nan sans ke Lafrans te aboli lesklavaj. Paul Foel. Oubyen, m ka mal di non misye. Ok? Men si w ta tande pou ki rezon yo aboli lesklavaj la. Se yon bagay tèt anba nèt, wi, brother. Paske jan nou konprann istwa Dayiti a avèk jan l ye a, e de bagay diferan. Nou arive kote nou ye la jodi a, nou pran endepandans lan, se akoz de yon konfli ki genyen ant milatri an avèk blan esklavajis fransè a, men milatri a esklavajis tou wi. Milat yo, kwake yo te pitit ni blan ni nwa, yo fèt andeyò de lesklavaj, epi yo te gen dwa pou yo gen esklav, pou yo fè biznis, epi pou yo al lekòl, pou yo voye pitit yo nan bon lekòl an Frans. Ebyen, se sa sèl, se sa yo t ap fè. Epi kounye a la, li menm, nan yon peryòd ki entelektyèl la, se yon bagay ki enterese, ki enpòtan nan monn nan konsiderab. An Ayiti, l voye pitit li al lekòl an Frans. So, milat la te kanpe la, tèt kale, intellectually, e gwo ponyèt avèk blan yo. Men te gen 30 000 milat, te gen 30 000 blan. Se yo menm ki t ap goumen ant yo menm. Te gen yon nèg ki rele Vincent Roger. Te gen yon lòt nèg li menm, misye te nan sid la, misye te gen yon pakèt esklav. M kwè misye te gen prèske 250 esklav. Men misye se yon milat, wi. Misye te rele Julien Raymond. Te gen Chavannes, te gen yon seri de milat ki te nan gwo pwoblèm a blan yo. Esklav lan li menm, li pa t nan bagay la menm. Li te deyò. Men lè blan an gon ti pwoblèm a milat la pou yo goumen, kounye a y al nan atelye a. Yo rele esklav yo. Olye pou yo ba yo mato oubyen pikwa a pèl, yo ba yo zam. Epi yo pral fè yo goumen avèk Leta, lame kolonyal la. Yo fè sa an plizyè repriz. Vincent Roger li menm, misye t al an Frans. Aprè la Révolution française de 1789, ki pran Vincent Roger an Frans, kote ke li ap fè tout demach pou l'égalité des mulates dans les colonies françaises. Egal kounye a la li menm, misye, revolisyon sa a fèt, nouvo wa al fè wout li, kounye a la li menm gon nouvo gouvènman an Frans tou nèf. Epi misye mande yo pèmisyon sa a, epi yo di l oke, pa gen pwoblèm. Yo ba l tout dokiman l, tout bagay. Ke l'égalité des mulates. Milat la a blan. Kounye a gon seri de blan li menm ki ret nan koloni an ki di, wè mwen menm, le jou pou nou te kapab mete yon milat kòm gouvènè bò isi an la, m t ap tou tiye tèt mwen. Frè m, pou m montre w ki pwoblèm ki gen ant de gwoup sa yo. Men milat yo gen anpil biznis, yo gen anpil tè, yo gen anpil bèf, yo gen anpil kochon, yo gen anpil kabrit, yo gen anpil esklav tou, menm jan a blan an, men yo pa kapab penetre nan gouvènman an. Kòmsi se egalite sa a, wi, y ap travay sou li. Kòmsi nèg la pa ta kapab kòmsi al nan yon eleksyon pou l vin gouvènè. Blan an pa vle. Human rights. Monchè, pou w wè sa k rive, kounye a la li menm, imajine w Vincent Roger, kounye a la al an Frans, yo ba l tout dokiman l, bo, li parèt ann Ayiti, li parèt Sendomeng, li bay papye a, l ba Leta, Leta di, tande, mwen bagay sa, nou pa aksepte l bò isi a. M pa bezwen konnen si se gouvènman an k voye l. Nou pa aksepte l. Oke? Egalite dè milat la, si yo fè l bò isi a la, peyi ap tou boule. Egal nou pa kab fè l. Misye di, kwake m di nou konsa e ke m pa t ap aboli lesklavaj, m ba nou tout avantaj sa a, m di nou pa gen pwoblèm, ni mwen ni ou, n ap toujou gen esklav. Alò m te gen dwa di konsa e ke m ap stope lesklavaj. A kounye a, misye fache, men. Misye pran zam, misye pran pakèt milat parèy li. Y al atake Leta ayisyen, Leta. Y al atake gouvènman kolonyal la. Epi gouvènman kolonyal la li menm, gwo ponyèt, bon zam, nèg yo gen bon kanno, ou konnen gwo kanno lontan yo, just nèg yo just woule l konsa pou gwoup nèg ap vin lage l, bow! 30 nèg, 40 nèg. Nan yon sèl bo lan, m kwè misye te gen yon afè de 80 nèg avèk li, a yo chire. Kounye a yo pran misye, yo al nan tribinal avè l, epi jij la kondane misye pou bagay ki rele supplice de la roue. M a ekri l pou ou, m pa pral dekri l, paske se yon wou, se sa k rele yon pèl ebre. Lè sa pa t ko gen kawotchou a, se an bwa wou a te fèt. Egal, misye mouri. Ou konn kisa sa pral, ou wè lanmò misye? Misye te esklavajis, wi. Misye te chaje a pwoblèm, wi. Lanmò misye pral trigè akoz de jan blan yo tiye misye a, yo mete misye sou wou a, sur la place publique. Yo boule l, solèy, ha? Yon siplis chanraje. Yo te gen yon siplis epòk sa a tou frè m nan, kote yo koupe tèt ou, epi yo mete l nan yon pikèt sou wout la, pou tout lòt moun wè l. Epi, kounye a la li menm, depi apre sa fèt fèt, kounye a gon jeni ki di milat yo, ban m di w, ou wè bagay sa w fè la a, ou konn sa k fè w di l? E paske w pa t gen esklav avan w, wi. Si w te gen yon pakèt esklav, kounye a 95 milat ki pa kab menm goumen, yon seri de nèg menm gwosè vant yo, alò ke si w te gen 150 esklav ame, ou t ap genyen batay la. Di, monchè, sa w di a yon bèl bagay wi, frè m. Li di fò nou òganize yon ekip esklav. Nou pral fè yon seremoni. Epi nan seremoni sa a li menm, nou pral leve esklav yo kont blan yo. Gwo midi. Epi seremoni an rele seremoni di bwa kay Iman. Seremoni Bwa Kayiman an, ou konn sa l ye frè m? W a panse se yon seremoni k ap fèt nan yon bwa ki gen yon pakèt kayiman? A? Pa gen bagay konsa ditou non. Boukman, misye se te yon mizilman. Misye t ap pase tèt li kòm yon iman. M pa konn si l te iman vre oubyen se manti l ap bay, but li te di ke li menm li se yon iman epi l toujou gen yon liv nan men l. Bib li. Mwen menm kote a, y asosye bagay la avèk Boukman nan. Listwa Dayiti, se yon bagay ki gen yon pakèt manti ladan l wi. E, so m pa konnen si se paske Boukman nan, èske l te toujou gen yon liv nan men l, men si l te yon iman, li te gen dwa tout tan gen yon Koran nan men l. Ok, so l rele Boukman. Men misye fèt a la Jamayik. Misye se yon mawon Jamayik. Yon se esklav ki sove, yon ti moman tan, m pa konn kòman l fè l Ayiti. Li gen dwa naje tou. Epi kounye a la, li menm, kay iman an. Kote y ap fè seremoni bwa kayiman an, rele nan bwa. Paske misye se yon mawon. Mawon an gen mawon jis kounye a an Ayiti. Gon seri de moun, ou wè yo nan mache sèlman. Apre sa, ou pa konn kote yo rete. Ebyen, se kankou misye. Nan, misye abite nan yon bwa. So, seremoni an t ap fèt lakay misye. So, li rele seremoni nan bwa kay iman an. Paske bwa a tèlman anpil, bwa a fit ladan l. Kounye a la, li menm kayiman an, so bwa kayiman. So seremoni an rele seremoni di bwa kayiman. Yon pakèt esklav reyini, yo bwè, yo chante, te gon manbo. Paske, ou wè misye se te yon iman l te ye. Kwake listwa Dayiti di nou misye se te yon ougan, manti. Misye pa te ougan, misye te yon iman. Gon manbo k te la. Se manbo a ki tiye kochon an. Misye se yon iman, l pa nan afè de kochon, de san, de tenten konsa. Pa gen bagay konsa. E sa k fè te gen manbo a? Oubyen tou, sèl sa yon nèg ta vin a manbo a pi devan, m pa konnen. Men istwa Dayiti, de kote m li l la, ki ekri lontan lontan. Gon seri de liv m konn ap jwenn nan bagay franse yo, m a montre nou yo. Egal, ki vle di ke nan Bwa Kayiman an li menm, esklav yo kanpe, yo priye, yo chante, yo fè yon bèl seremoni lwa serye. Epi kounye a la li menm, yo pale pwoblèm yo genyen nan tout kote. Ou konnen Ayisyen, yo just, jan w wè yo ye la jodi a la. Ou tankou lè w al fè tèt ou yon kote, ou jwenn y ap pede pale anpil. Ok, yo nan yon seremoni, tankou lè y al nan yon bal, yonn ap blofe lòt, y ap pale, men sa k te rive l, gade mak kout kouto m pran, gade kout bwa, gade jan yo bat mwen. Ok. Men vrè rezon ke bagay la ap fèt la, l ap fèt pou revanje lamò de Vincent Roger, ki yon milat, esklavajis, pa bliye sa. Paske misye se yon nèg ki te gen ti esklav li, misye, bon, misye wè misye te bezwen goumen, misye ta pran sa fè al pran esklav met avè l la, se milat parèy li sèlman l pran. E se sa k fè yo kale bouda l. Ok. So kounye a la li menm, seremoni Dik Bwa Kayiman pral pèmèt li fè yon revanj pou lamò de misye, kote kounye a ki pral gen yon bon valè esklav, èske yo pral yon 400, 300 esklav oubyen 200, epi ki pral debake nan vil la, epi ki pral frape lame kolonyal la. Lame kolonyal la li menm, menm, menm frè m nan, jan m di w lan, li gen yon seri de kanon. W ap vin la, yo mezire konbyen mèt yo ye la a? M kwè a 20 mèt wi, epi yo just lage l. 30 moun mouri. Sou 1. Yo gen dwa lage yon dezyèm, yon lòt 40 moun mouri, oubyen okenn moun pa mouri. Ok. So kounye a y ap gaspiye kanon. Moun sa yo menm, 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 y ap mache sou lame kolonyal la. Yo te sèvi a dife, yo just pran la, yo ap boule kawotchou a, yo lage yon gwo flanm dife, epi yo pa gen zam non, w ap tire sou yo, fè sa w ap fè a, epi yo antre yo dòp, depi bal ou fini, yo bap, yo pran w, y al lage w nan flanm dife a k ap bouyi deyò a. So, moun sa yo y al goumen avèk lame kolonyal la, lame kolonyal la antre yo, Boukman mouri, a, nan yon sèl aprèmidi a, frè m nan. Tout bagay fini. Istwa seremoni Bwa Kayiman al fè wout li. Men, gon leson wi, se ke moun yo wè ke esklav yo kounye a wè ke yo gon wòl yo kapab jwe. Paske yo plis. Lè m ap pale w 30 mil blan, 30 mil milat la, ou konn konbyen esklav ki gen nan peyi a, afriken? 700 mil wi. Mande w kòman yo fè gen tout. Se paske peyi a tèlman laj, on pakèt ladan yo mawon. Lè yo mawon an, yo pa janm al chèche yo. So kounye a la li menm, nèg la gen fanm ni avè li, li mawon, epi kounye a l ap fè on pakèt pitit. E l ap viv nòmalman, l gen agrikilti l, paske l apre 5 an, 6 an, yo pa janm vin chèche w. Kounye a w se on nèg ki fri. Epi se konsa yon seri de eleman sa yo, se yon seri de mawon, nèg ki sove de lesklavaj. E plis y ap sove, se plis franse yo ap achte. Paske se yon peyi kowonpi, nan sans ke, e se sa k fè, yo enpòte, ou konnen ke Sendomeng, gen 3 peyi ki enpòte esklav anpil. Lèzetazini, pandan tout peryòd sa a, li te enpòte 600 mil esklav. Nan peryòd esklavajis la. Men, Ayiti li menm, ou konn konbyen li te enpòte? 1 milyon. Li te enpòte de tout, de kòmansman a lafen, 1 milyon epik esklav. Ou wè li double kantite ke Lèzetazini te genyen an. Men pifò esklav se yo te mawon. Se sa k fè yo kontinye ap achte. So kounye a la li menm, non sèlman lè yo mawon an, y ap popile, y ap fè anpil timoun. Epi kounye a la li menm, san konte sa k ap antre tou, ki fèk rantre, ki fè aksidan, pye yo kase, yo mawon. Ebyen kounye a esklav la finalman arive nan yon pwen ke l reyalize, tande m, sa m fè a milat la avèk blan an? Se milat la ki pou dakò avè m, paske se mwen ki gen zam nan nan men m nan e se mwen ki ba l kantite moun yo ke yo bezwen an. Paske menm pou endepandans nou, se 100 mil moun wi ki mouri. 100 mil Afriken wi. Yo mouri. E pa di y ap mache sou moun ki gen zam yo wi. Yo pa gen anyen nan men yo. Epi, so kounye a la li menm menm menm, ou vin rive. Ke kounye a la, milat yo, ap fè mouvman sa a, Franse yo di, ou konn sa k pase? M pral fè yo chire. Se esklav yo genyen ki fè y ap fè frekan an. M pral aboli lesklavaj. Epi, an 1794, Paul Verrel aboli lesklavaj, ni nan la koloni de Sendomeng, men nan tout lòt il yo. Kounye a milat yo chaje a pwoblèm. Paske kounye a la menm kote a, gentan gen nèg ki gentan ap fè inyon pou esklav yo. Pou kote yo pral travay yo. Pou yo mande yon, pou yo mande yon kòb ki pi wo ke sa y ap ba yo a. Epi, Franse yo fè yon kalkil, si yo aboli lesklavaj, yo pral gen 600 000 afranchi nan bò Lafrans. Paske depi esklav la vin afranchi, tankou Toussaint Louverture, se te yon Franse l te ye tou. Kounye yo fè tout esklav se yo vin Franse. Des citoyens français. Epi menm kote a tou, ki vle di ke yo egalize yo avèk milat yo. Yon bagay ke milat la p ap dakò l non, el pa renmen okenn esklav frè m nan. Li konnen esklav se esklav ou ye, e pa fòt li. E konsa l te elve, kwake li se pitit ni blan, ni milat, ni esklav la, ni afriken an. So equal opportunity, bò manman l gen pwoblèm, bò papa l gen pwoblèm, sa w vle l fè? Epi, so kounye a la li menm, y aboli l. Milat yo fè blan yo pa chire kanmenm, paske esklav yo pa t gen pwoblèm pou yo aksepte milat yo kòm frè yo. E konsa l ye. Egal kounye a la li menm, yo tout met ansanm, yo pran, yo bay lendepandans Dayiti. So, apati de la, m ta swete w konprann ke sa w te panse ke se te yon pakèt esklav ki t ap eseye jwenn lalibète yo, bagay. Yeah, but esklav yo, yo te gentan aboli esklavaj. Kilè yo aboli lesklavaj? An 1794. Eben, se depi lè sa a, wi. Men kounye a la, sa apre tout bagay se yo, wi, ou pral tonbe nan Tousen Louvèti a, wi. Ki li menm kounye a la, li te yon ansyen esklav. Epi kounye a la, yo lage l. Li pa esklav ankò, frè m. Epi, l ap bay. Men li menm, bon nèg ankò, mesye. Nèg sa a, m poko janm wè yon nèg te bizi tankou Toussaint Louverture. Peyi a vin gon seri de, kòmsi misye te nan bò espanyòl la, misye te okipe pati de lès la tou wi. Se premye nèg ki anvayi l wi. Paske misye te vle domine tout il la nèt. Kòm etan yon jeneral fransè oubyen yon gouvènè fransè. Paske afè de Lafrans lan, li pa t vle dekonekte avèk li. Se pou sa l t ap viv, pou l te yon fransè. Ou kapab pa kab konprann li, m kapab konprann ou. He was a man of his time. Il était un homme de son temps. Ok. So egal misye li menm pa t pou afè de okenn afè de bon n ap vin pran endepandans de la Frans. N ap goumen pou egalite ant nwa e blan. Men nou bezwen pou nou toujou anba kouvèti Lafrans. Paske Lafrans se yon grann pwisans li ye, li gen anpil lòt koloni, e nou menm nou gen richès pa nou. Men pwoblèm ou te gen nan yon kote tankou ann Ayiti oubyen kote Sendomeng alepòk, se ke popilasyon an te anpil. 700 000, 800 000 Afriken viv nan yon il. Kounye a gen 30 000 blan, 35 a 36 000 milat. Eben, nan kisa w ye la a? So, lè apre 1806, se kòmsi peyi a vin tonbe nan yon lòt mawonaj ankò, wi. Kounye a, kòm yon peyi endepandan, e se moun sa yo ki pral ba w moun jodi a n ap gade yo rele abitan yo. Gon seri de moun, nou rele yo abitan, nou pa konn kote yo rete. Yo pa gen okenn papye, yo pa gen okenn idantifikasyon. Lè yo di w Ayiti gen 12 milyon dabitan, yo pa konte yo ladann non, papa. Gon pakèt moun, tankou si w al Kwabosal lontan, w ap wè moun! Oubyen w kanpe sou tèt mòn nan w ap gade anba. W ap wè tout ekip moun sa yo. Lè yo di w peyi a gen 12 milyon dabitan oubyen 7 milyon, moun sa yo, yo pa konte. Kòmsi, m te gen dwa di w 60 a 80 pousan ladan yo pa konte. Moun ou wè nan mache yo. Men yo nan kapital la, yo nan tout bagay. Yo pa gen kat didantite, yo pa nan sistèm nan, sistèm nan pa konnen yo. Yo pa konn kote yo rete tou. Ebyen, se sa k fè lè yo di w konsa, yon peyi tankou Ayiti gen 12 milyon dabitan, pa gen bagay konsa non, papa. Ayiti se yon peyi, pa ta sezi l gen 35 milyon dabitan ladan l. Men w pa wè yo. Paske yo ret lakay yo, kote yo ye a. Ou pa ta fè yn ide jan ples la laj. Ou pa wè yo. Oubyen lè w al Tòbèk, oubyen fò w ta al Jeremi. Men lè w fin rive Jeremi, ou p ap wè yo non. Nan vil la. Se lè tankou lè mache, oubyen lè w al antre byen fon kounye a la w ap wè. Kòmsi sa k rele w e abitan an. Jan l ap viv. Gen k pi modèn. Gen de nèg ki te pa t abitan k al abitan. On nèg, te gen dwa on nèg kankou m al viv la wi. Off the grid. Ki pwoblèm m ta pral genyen? Di m gen dlo pou m bwè. A, m t ap viv nòmal. Wi. Ebyen se sa k vin rive w wi frè m. Menm lè nèg yo ap di w konsa ou gen, ou se yon peyi ki gen pakèt. On peyi ki te enpòte 1 milyon moun sot an Afrik. Pou w ta di m konsa ke la Repiblik Dominikèn gen plis moun pase peyi sa a? Ou wè moun ki di sa, si m te jwenn li m foure pye m nan dèyè l. La Repiblik Dominikèn, bon se e lè yo di m konsa la Repiblik Dominikèn gen plis moun pase Ayiti a, m vin reyalize ke te gen yon manti nan sa a. Pa gen manti ladan l. Se yon manti l ye. Nou tèlman gen moun nou pa konn kote yo ye. E se pwoblèm sa a nou fas jodi a la wi avèk mesye gang yo. Tout ti mesye sa yo, kote yo soti? Dezyèm pati a ap vini. Mwen se Ayiti. Lè w gad koulè m ak mannyè mwen, ou va konprann istwa m, konba m.